Mwen m pa janm ka konprann bagay sila. Tout pòno w ap gade, y ap forward ba ou sou WhatsApp, bèl black k ap fè bèl konyen, bèl alsiyis ap tonbe, bèl ti bagay ap fèt. Tout medam yo toujou byen pwòp, po yo toujou byen clean, anviwònman kote y ap koupe a toujou byen pwòp, zong moun nan toujou byen fèt. Depi se konyen pa ayisyen yo toujou sal, moun nan kite yon pakèt pwèl nan bounda l, men sa pou fè ak tout graje sa yo? Men sa kenbe w santi pise menm an. Monchè franchman mwen m pa konprann tout sa nap fè menm nan konyen tou nou fè l pi sal pase tout moun. Bon konsa k te gentan gen la ou pa ta ka chache yon razwa, ou gen yon pakèt bèl pwèl devan w ou ba l yon bèl koup. Gen moun ki gen pwèl tchake, ou gon ti patch la, yon ti patch, yon ti patch la, ou pa ka fè bèl koup avèk li. Bon, tout bagay sa byen toufu, byen founi konsa, ou ka fè yon bèl koup avèk, yon bèl mohawk nan mitan tèt krèk ou desann, ou ka fè yon V avèk li, ou ka fè whatever ke w vle menn. Moun nan kite bagay la, bò kwis li plen pwèl, nan mitan pa gen anyen, epi l gon pakèt tenten kra. Ooh mezanmi menm nan kwen ayisyen kochon menn. Men franchman son pèp. Ooh medam raze koko nou, pwèl pa alamòd mezanmi nap fout trangle mesye yo, bagay sa tonbe nan fant dan yon nèg mezanmi. Imajine nèg la ap souri ba ou, li fin manje yon koko lap souri ba ou, tout danl ap rale pwèl. Yak! Bann salòp nan kò yo nou mete video sou koko nou, nou pa konn pou n siye l, pou n pwòpte li, pou n raze li, bann malpwòp. Anvan nou kite yon kamera monte sou janm nou, tanpri medam, tanpri de.